Ou mèt swiv avèk mwen avèk anpil atansyon. Jésus étant né à Bethléem, en Judée, au temps du roi Hérode, voici des mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem et dirent : Où est le roi des Juifs qui vient de naître ? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Le roi Hérode, ayant appris cela, fut troublé, et tout Jérusalem avec lui. Il assembla tous les principaux sacrificateurs et les scribes du peuple, et il s'informa auprès d'eux où devait naître le Christ. Ils lui dirent : À Bethléem en Judée, car voici qui a été écrit par les prophètes : Et toi, Bethléem, terre de Juda, tu n'es certes pas la moindre entre les principales villes de Juda, car de toi sortira un chef qui paît Israël, mon peuple. Alors, Hérode fit appeler en secret les mages, sans qui s'éloignait soigneusement auprès d'eux depuis combien de temps l'étoile brilla. Parole du Seigneur. Ingénieur, s'il vous plaît, jere monitor m yo pou mwen. Tèm n ap trete pa bò isi a, kòman l di ankò? Tèm nan legliz la. Legliz la, souple, tèm nan. Oh, pa fè m wont, mezanmi. M ta renmen w di l avèk espwa. Ya, se pa obsève yo mennen w vin obsève moun la. Se pou adore, se pou tande la parole de Dieu. La foi vient de ce qu'on entend, de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Seigneur, fè etwal mwen briye. Kote m sot fè lekti pawòl Bondye pou ou a, se nan Matthieu chapitre 2. Il y a quatre évangiles. L'évangile de Matthieu, Marc, Luc, Jean. Les grands théologiens du monde, yo reparti les quatre évangiles konsa. Les quatre évangiles, gen twa ladan yo ki sinoptik, men similè. Matthieu, Marc, Luc. Matthieu écrit pour les Juifs, Marc, li ekri pou les Romains, Luc, li ekri pou les Grecs, e Jean, li ekri pou le monde entier. Dayè, pòte de l'évangile de Jean, li gen yon karaktè ki pli laj pa rapò a Matthieu, a Marc, a Luc. Tandis que les miracles de Jésus, yo fè aparisyon plis dans l'évangile de Marc. Aswè a, se sou tèm sa nou va pale, Seyè, fè etwal mwen briye. Kèlkeswa kote w ap tande nou, oubyen w ap gade nou atravè lemond, swa Chili, Brezil, Etazini, Lafrans, Kanada, Repiblik Dominikèn, Bahamas, Giyàn Fransèz, Kiraso, Bonè, Orlando, oubyen la Oland, nou salye w aswè a dans le puissant nom de Jésus-Christ. E se yon okazyon favorab pou ou kapab sezi moman sa, si ou pa t nan pozisyon pou etwal ou briye, ebyen se meyè okazyon ke ou ka sezi. Pa gen lòt moun ki ka pèmèt etwal yon moun briye, il n'est autre que Jésus de Nazareth, car la parole de Dieu dit, il n'y a de salut en aucun autre, car il y a sous le ciel et sous la terre aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes, parmi lesquels nous devions être sauvés, à savoir Jésus, Jésus et Jésus seul. Se nan okazyon sa, mes bien-aimés frères et sœurs, legliz pa bò isi, yo tire tèm sa, Senyè, fè etwal mwen briye. La kote n sot fè lèkti a, yo pale de Ewòd. Ewòd se pa yon non ki espesifik avèk yon moun, men Ewòd se yon dinasti nan wayote a, kèlkeswa moun ki te pase kòm wa, l ap rele Ewòd. Se pou sela, te gen Ewòd 1, Ewòd 2, Ewòd 3, etsetera, jiskaske dinasti sa a, oubyen dispansasyon sa a, li te pran fen. A sèt epòk ke Jezi te pran nesans, ensi te gen Agripa 1, Agripa 2, gen Farawon 1, Farawon 2, Farawon 3. Se pa yon pèsonaj ki rele Farawon, men se dinasti a anndan wayòm nan. Imedyatman yon wa ale, yon lòt wa tounen, epi ou jwenn li vin gen pa nimewo, Farawon 1, Farawon 2, Agripa 1, 2, Ewòd 2, Ewòd 3. Aswè a, mwen pran le swen pou m fè lèkti pawòl Bondye pou ou, di vèsè premye jisko vèsè 7. Alò, istwa a rakonte, se lè ke Mari avèk Jozèf, pa loperasyon di Sentespri, Mari te rive ansent an Sovè a ki se Mesi a. A la limyè de la Bib, li di ke gen yon Mesi ki va fèt, e se li menm ki va bay liberasyon a limanite. Lè Jezi pral fèt, an sony lan di Jozèf, men ki kote pou l ale. Imedyatman ti gason an fèt, gen yon etwal ki parèt pami lèzetwal, se yon etwal ke yo pa janm konn wè e yo poko janm viv. Lè maj ki etidye zetwal, e alò ke yo wè pami tout etwal ki leve yo, gen yon etwal de distenksyon, gen yon etwal ki diferan pa rapò a lòt etwal yo. Yo swiv etwal la pou yo wè ki wa sa ki pral pran nesans. Lè yo pase oprè de Ewòd, Ewòd di yo, ale, enfòme m trè byen lè nou va tounen, e mwen menm tou, mwen va ale pou m adore l. Se non plan Ewòd pa vle etwal sa a briye. Se yon fason pou l ka etenn etwal la. E mwen menm m ap pote yon eklèsisman. Ewòd pa t ka anpeche etwal la briye. E m ap di ak chak moun ki la, pa gen pyès malfèktè, pa gen pyès bitasyon, pa gen pyès dyab rasyal ki ka anpeche etwal ou briye. Gen yon sèl moun ki ka anpeche etwal ou briye, aprè Bondye, se ou menm. Èske w tande m? Èske w tande m? Aprè Bondye, se ou menm ki ka anpeche etwal ou briye. Paske lè Bondye kreye yon moun, Bondye kreye w a tout destine w. Èske m gen moun k ap tande m? Ya. Bondye fè w a tout destine w. E kèlkeswa plan ènmi an pral fè, li pa ka kraze pwojè Bondye sou lavi w. Ah. Sa mentnan m nan entwo toujou. Kèlkeswa sa yon moun pral prepare ou planifye pou l devye lavi w, paske lavi w planifye pa Dye, il y a la providence de Dieu. Amen. La providence de Dieu, c'est la planification totale de Dieu. Lè Bondye planifye Bondye aranje, pa gen moun ki ka kraze plan Bondye sou lavi w, se ou menm sèlman ki ka kraze pwogram Bondye sou lavi w. M ap eksplike w, m pa vle kite w nan erè. Lè w li nan Jij, la parole de Dieu dit, gon ti gason k pral fèt, ki rele Samson. Letènèl di a manman Samson, lè w fè ti gason sa a, piga w janm met razwa nan tèt li. Pa koupe cheve l, paske mwen gon bagay mwen met sou li, se nan cheve l ke l ye. Lè Samson ap grandi, Samson poko nan laj pou l pran desizyon, manman kenbe Samson selon les ordonnances de Dieu. Lè Samson atenn laj majè, manman Samson di Samson, Bondye di m, piga m met razwa nan tèt ou. Paske pwisans Bondye k sou ou, se nan cheve w. Samson ap grandi. Samson rive nan lavil de Gaza. Filisten bare l avèk pouvwa Bondye nan lavi Samson. Les méthodes de Dieu, les ordonnances de Dieu respekte. Samson leve yon vil sou do l. Paske Bondye totalman nan Samson, paske les principes de Dieu yo respekte. Samson ap grandi. Jou prale, jou ap vini. Samson desann nan mitan pèp Filisti a, li wè yon demwazèl ke l renmen. Letènèl di Samson, pa koupe cheve w. Manman Samson di Samson, Letènèl te di m di w, piga w koupe cheve w. Samson rive yon kote, yo bare l. Samson jwenn yon machwè bourik, li touye 10 000 moun. Paske metòd Bondye aplike nan lavi Samson. Lè Samson renmen a Delila, Samson, Delila di Samson, kisa k fè yo pa ka bat ou? Kisa k fè yo pa ka manyen w? Samson ba l manti, mare m a sèt kòd, rele Filisten yo, y ap ka bat mwen. Samson nik sekwe kò l, kòd yo kase. Poukisa? Paske lèzòdonans de Dye yo aplike nan lavi Samson. Di moun kote w la, se ou k pou bay tèt ou. Se ou k pou devye tèt ou. Se ou k ka kraze pwogram Bondye. Se ou k ka kraze plan Bondye. Men Bondye pa gen plan pou l kraze. Gon lè, Delila di Samson, ou genlè pa renmen m. Ou pa janm ban m verite. Samson di l, men sekrè a. Rale yon kouto oubyen yon sizo, koupe gwo très cheve ou wè k nan mitan tèt mwen an. Depi w koupe l, ou mèt mare m ak kòd bannann, m pa gen batay sou mwen ankò. Yo di, Samson, Filisten sou ou. Samson sekwe kò l. Samson mare rèd. Paske se pa Bondye k ap kraze pwogram li fè sou lavi w la, se neglijans ou. Èske w tande m aswè a? Kisa k ap kraze li? Se neglijans ou. Gen bagay Bondye di w, ou pa gen dwa di moun ni. Gen kote Bondye di w l pral avè w, ou pa bezwen rakonte moun ni. Paske yo pa ka kraze, yo pa ka etenn etwal ou. Etwal mwen, li nan men Bondye. Men lè m pa vle l, m ka rale men m nan men Bondye. Nimewo 2, an Jenèz, Dye pral kraze Sodòm. Abraram entèsede pou Lo, madan Lo, pitit li. Zanj Bondye desann nan vil la, li pran Lo, mete l devan, madan Lo devan, pitit Lo devan, m adan doli Letènèl, lage m pou m al pran zafè m ki nan vil la. Se si w vle, Bondye pral avè w. Di moun kote w la sa. Se si m vle, wi. Si m pa vle. Il y a plusieurs appels de Dieu. Bondye ka kase ren w pou fè yon misyon pou li. Men Bondye p ap kraze w pou l beni w. Jamè. Se si w vle. Bondye ap touye w pou al sove yon moun pou li. Men Bondye p ap touye w pou l fè w achte yon machin, non. Bondye p ap batay avè w pou l fè w fè yon kay, non. Bondye p ap batay avè w pou gen komès, non. Se si w vle. Si w pa vle, l p ap goumen avè w. Ki enterè? Bondye gen enterè nan nanm. Bondye gen enterè nan sanktifikasyon. Bondye gen enterè nan sentete. Men se akonpayman w. Li rive devan pisin nan, mande jennonm nan, èske w vle twal ou brile? Manman, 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 manman. Kisa m di w la? Devan pisin Betesda, li mande jennonm nan, e twal ou etenn byen lontan, men èske w vle, apati de jodi a, pou etwal ou kòmanse briye? Nenpòt moun se si w vle. Li p ap batay avè w. Men l gon plan. Lè w se nan destine w. Bondye di pitit w ap rive. Menm si lemonn envizib kanpe avèk tout adèp yo, a tout akwolit yo, sa Bondye di a, se li k ap pase. Ban m di w yon bagay. Pito moun leve dèyè w pa leve dèyè tèt ou. Manman, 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 manman. Pito moun kont ou, se pa ou kont tèt ou. Lè w wè se ou kont tèt ou, pa gen lapriyè moun ki ka debloke w. Lè se ou ki gen pwoblèm ak Bondye, se ou k pou peye kontravansyon an. Ou mèt sou Facebook, w ap tande m se yon verite. Lè se ou k kont tèt ou pitit, premyè sa w toujou di, nan ras mwen sòti a, m pa ka rive. Depi w di w pa ka rive, w p ap rive. Sa al plake nan sibkonsyan w. Tout lajounen w di, m p ap rive. Ah, nan ras mwen sòti a, kote m ka rive? Bon, ann fè yon analiz, mè byeneme. A yon sak siman k ap vann 200 dola. Si yon moun met nan tèt li, li p ap gen kay, ou wè l ka gen kay? Hein? A, si yon moun met nan tèt li, li p ap gen kay, ou wè l ka gen kay? Yon ba fè vann 200 dola. Si yon moun di, bon, a pri ba fè ye, se pa yon ba m ap bezwen, se plis ke konbyen, nenpòt 200 ba, 300 ba fè m ap bezwen. Bon, si moun sa kòmanse regle sètechna, bon, ki kote l prale? Men gon tèks chante l di, pa kriye, pa rele. Si lavi a pran w a kout pye, apiye m sou Bondye. Bondye konn leve moun an dinite. Pa kriye, pa rele. Si lavi a pran w a kout pye, mèt apiye w sou Bondye. Bondye konn leve moun an dinite. Pa kriye, pa rele. Si lavi a pran w a kout pye, mèt apiye w sou Bondye. Bondye konn leve moun an dinite. Yon katriyèm fwa. Pa kriye, pa rele. Amèn. Si lavi a pran w a kout pye, apiye m sou Bondye. Bondye konn leve moun an dinite. Ou mèt apiye w sou Bondye. Amèn. Bondye konn leve moun an dinite. Ou mèt apiye w sou Yahweh. Yahweh konn leve moun an dinite. Di moun kote w la, etwal mwen poko two ba pou l pa briye. Di sa, etwal mwen pa twò ba pou l pa briye. Paske Bondye rete bon, Bondye. Gen moun lavi a te fin ale nan men w. Gen kote w rive w te bay vag. Men m ap di aswè a chak moun k ap tande m, swa sou Facebook, kèlkeswa kote w ye, depi w pa bay vag, gen espwa pou etwal ou briye. Se vag pou w pa bay. Li ka sanble l pi fè nwa. Men gon lòt jounen ki pral kòmanse. M ap di w yon bagay, lè pwogram Bondye plake nan lavi w, lè pwogram Bondye rantre nan lavi w, lè w rantre nan plan Bondye, pa nan plan pastè a pou w antre, e pa nan plan dyak pou w antre, se nan plan Bondye pou w rantre, pa nan pwogram X, Y pou w antre, se nan pwogram Bondye pou w antre. Pral kòmanse. Men byeneme, tande m. Pou etwal ou briye, fò w fè Bondye plezi. Bay moun kote w la men, di sa, di sa, di sa, di sa. Fò w fè Bondye plezi. Pou etwal mwen briye, kisa m fè? Fò m fè Bondye plezi. Alò, se yon pwomès ke Dye fè a latè. L ap bay yon Mesi. Sa se yon pwomès. Li irevokab. Pa gen kontravansyon, pa gen obstak ki ka bloke Jezi pou l pa parèt jamè. Ewòd gen plan B, lesyèl gen plan A. Manman frape men w pou Bondye. Ewòd gen plan B, lesyèl gen plan A. Ewòd gen fotokopi, lesyèl gen orijinal. Ay! Kisa m di w legliz la? Ewòd gen kopi a, lesyèl gen orijinal la. Se enfòme Ewòd ap enfòme. Men lesyèl konnen ki pakou l ap fè a ti gason an. Tonton w lan, se enfòme l ap enfòme de ou. Men lesyèl gen pwogram ou nan pla men l. Ewòd ap mande pou yo di l ki kote ti gason an ye. Men lesyèl konnen nan ki andwa li plase. Nan tan ou wè l fèt a Betleyèm nan, nan kalandriye syèl la, se pa tatonman ke lesyèl ap fè pou Jezi pase sejou sa a la, se plan sa a lesyèl planifye depi avan Ewòd deklare lesyèl te konnen. Moun lakay ou ka pa konn si w ap doktè. Men lesyèl konnen w ap doktè. Ah, ou genlè pa la, ou genlè pa la. Moun lakay ou ka pa wè nan ou enjenyè, men lesyèl wè nan ou yon enjenyè. To ou ta, menm si moun bare w, pitit, se pou etwal la. Kisa l fè? Se pou etwal la briye. Paske si l pa briye, gen jan w ap bat kò w nan yon jèn de nwi, w ap kraze kò w nan yon revèy, w ap kraze kò w nan yon jèn, pitit, nan lamontay, si w pa ta parèt yon moun espesyal nan fanmi w, sètènman yo t ap di se kòve w ap fè. Men Bondye p ap fè w yon etwal paske w travay pou sa, non. Bondye ap fè w yon etwal pou non n pa pase an ven. Ki nan ras ou sòti. Bondye ap leve w, li pa leve w pou ou non, l ap leve w pou l fè moun respekte se li menm ki bon, ki Bondye. Ki nan ras ou sòti, ou pa t ap fè pitit non, men Bondye ba w pitit pou l ka di malfèktè, se mwen menm ki bon, ki Bondye. M ta renmen w di moun kote w la, gen bagay ou wè nan men w, pa kale kò w. Se envante yo envante l pou ou, tande. Gen bagay ki nan men w, pa kale kò w, se envante. Yo, paske, ban m di w yon bagay, gen bagay ou wè k nan men w, ou pa wè l nan men entèl, ou pa wè l nan men entèl. Se avè w sèlman ke lesyèl fè l pou l ka eklate glwa l nan lavi w. La l voye m nan Sòm 84. Li di, Letènèl ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Hein? L'Éternel donne la grâce et la gloire. La gloire, ça, ce n'est pas la gloire dans le salut. C'est pas la gloire dans le paradis. Men ki kote Bondye leve w. Laglwa sa, se elevasyon. Elevasyon, se met an valè. Gen bagay Bondye fè se an valè l leve w. Gen nan fanmi w sòti e manbo w te dwe ap chante, pran boutèy piman w vide devan w. Men lè w gade w sou chè, w ap chante, se pou w kanpe pou w di, par la grâce de Dieu, etwal mwen, li briye. M pa konn si w konprann non. Etwal mwen briye. Pou wè e bourik ou t ap monte, se cheval ou t ap monte. Ou a ou menm w ap pase pye w dèyè volan machin, se pou w di, par la grâce de Dieu, mwen s on etwal. Alò kounye a yon moun ta di m bon etwal. Bon, m gen plis ke nenpòt. Moun ki parèt sou live sa a sèlman, yo plis ke 200. Sa k ap gade m devan m nan, yo nenpòt 70, 50, 100. E moun ki pral pataje, ki pral gade, ki pa kòmante, gen nenpòt 4 a 5 mil moun. Bon, nèg ki te fèt nan yon twou. Pou m mache m al lekòl, m fè 3 zèdtan. Pou m tounen, m fè 3 zèdtan. Alò, pa rapò a yon jenn gason ki leve sou katye lakay mwen avèk mwen menm, èske m bon etwal? Èske m bon etwal? M pa konn, men sa m vle w konprann, non. Lè w yon etwal, se pa paske pi bèl machin gen Mibalè a, se ou k genyen, non. Men se paske otrefwa, yo pa t bezwen w. Èske w la? Otrefwa, ou menm plis ou menm pa t anyen. Men aktyèlman, si w moun rate apèl ou, se pa ou k ap rele l ankò. Èske m gen moun avè m? Si w moun rate apèl ou, se pa ou menm k ap tounen apèl la. Paske nimewo w vin enpòtan. Manman, manman, manman. Nimewo w vin enpòtan. E sa k fè mwen menm depi lè m fèt, m bay tèt mwen yon direksyon. M pa janm bese devan moun. M ka gon pwoblèm avè w, m al jwenn ou. M bese pou la glwa de Dye. Men m pa bese devan moun pou sa w genyen. Paske m konn moun ki genyen an, se avè l m ap travay. Èske w la avè mwen? Moun ki genyen an, se avè l m ap travay. Se pa moun k ap leve w, men se Bondye k ap leve w. Si Bondye leve entèl, ou nan menm Bondye a tou, Bondye ka leve w. M gon pastè m konn preche pou li. Misye ap fè kwazad lontan. Men chak lè misye ap fè kwazad, se yon Ameriken k bay pastè a sistèm son. Chak peryòd kanaval. On peryòd kanaval. Epi, pastè a pral fè kwazad, l al kot Ameriken an, li vin tcheke sistèm son an. Chak ane, Ameriken an sipòte l, se nan sonorizasyon. Ane sa a, pastè a debake kay blan an, epi chita, l ap pale, li mete demann lan devan blan an kòm yon demann abityèl, epi blan an di entèl, te kwè w di m se Bondye w ap sèvi. Se di wi. Li di, mwen menm se Bondye m ap sèvi. E ou menm tou, ou di m se Bondye w ap sèvi. Menm Bondye w di w ap sèvi a, se menm Bondye sa a mwen menm m ap sèvi. Fè Bondye w la ba w sistèm son, pa vin anmède m dèyè son. Pastè a te santi l trè raz pou l te sòti lakay blan an. Ebyen, ou konn depi ane li pran desepsyon an, l al kot Bondye, Bondye ba l sistèm pa l vre. Men se rezon sa a, ou pa gen pou bese, swa kote y ap ba w manje, paske etwal ou, manman. E kisa m di w la, etwal mwen gen pou l briye. Ah. Gen moun menm si etwal ou briye, w ap sanse san valè. Paske w te drive twòp. Ou te drive twòp. Ou tande? Ou drive twòp. Rezon k fè m p ap drive apati de tèm sa a, se paske to ou ta, mwen konnen nan plan Bondye, etwal mwen gen pou l briye. Si etwal mwen gen pou l briye, si entèl ap pase l rekonèt mwen, se latè mwen prale, m pa gen pou m rete machin li an, paske l wè m. Alò m pral lopital la, m gentan pran pye pon latè m, pou avèk yon machin w ap sot bò isi w ap pral Boye, pou se mwen k pou rete w e ou wè m. Non, m konn etwal mwen gen pou l briye. Ya, m konn etwal mwen gen pou l briye. Si w ka kite m atè jodi a, se peryòd pa w. Paske mwen m konnen, si w wè m, ou rekonèt mwen, se pa mwen k pou rete w. Fò w ta mande m pas, oubyen sèvitè, kote w ap rive. Pa pran m jodi a, sèl sa m konnen, mwen p ap ret atè a. Etwal, manman, manman, di moun kote w la, etwal pa konn ret atè. Frape men w, etwal, alelouya, etwal pa konn ret atè. To ou ta, etwal la ap briye kanmenm. Men revelasyon m pèse nan tèt. Etwal pa konn ret atè. Si w wè yon bagay atè, se yon koukouy. Men se pa etwal. Tande, bay moun kote w la men, di sa, di sa, di sa. Si w on limyè atè, se pa etwal li ye, pitit. Se on koukouy li ye. Se on bèt k ap vole nan nwit. Men etwal se anlè. Etwal plase ki kote? O somè. Ouvè bouch ou, di sa. Etwal plase o somè. Tande m avèk anpil atansyon, m pral bay mikwo a. Tonton w lan mèt posede pase w, men w se yon etwal, ou sou tèt li, tande. Èske w tande sa m di w la? Èske w tande sa m di w la? Èske w tande? Èske w tande verite a? Matant ou an, ou mèt wè w ap dòmi lakay li, premye sa pou met nan tèt li, se yon etwal k ap dòmi kay matant. Matant ou pa klere pase w, pitit. Matant ou se koukouy li ye, men ou menm ou se yon etwal. Dakò. Poukisa pou dakò? Mache avèk prensip. Ya. Ou gon mayo blan, lè w fin lave l, pa tèlman ouvè kou l pou se sentiwon pou met ladan. Non. Ranje mayo alèz, tande. Ranje mayo. W ap vin devan kamera, ranje mayo. W ap vin devan kamera, ranje chemiz ou. W ap vin devan kamera, ranje tyas ou. Pou moun k ap gade w Lafrans lan, pou l wè se yon, alelouya, pou l wè kisa? Se yon etwal ki kanpe devan l. Wi, m ka poko briye nan nivo mwen, men m ap briye kanmenm. Paske m se yon etwal. Lè m se yon etwal, fò m pale tankou moun ki gen. Ah, èske se sa la? Lè m se yon etwal, fò m pale tankou moun ki gen. M pa ka lè w mande m kòman m ye, pou m ap di w m pa pi mal. Non, sèvitè, kòman w ye? Pa la grâce de Dieu, tout bagay byen. M ap beni, m ap avanse. Poukisa? Paske m se yon etwal. Etwal la pa ka pèdi espwa, paske l anlè. Lè yon etwal anlè, se sèl Bondye k pi, ah, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. Lè w se etwal, se sèl Bondye k pi wo pase w. Pa gen moun ankò. Tande sa tèm nan di. Li di, lè, dans le verset 13, li di, lè Ewòd fin enfòme kote ti gason an ye a, li pral gen pou l deplase, pou l pran pòz se adore l pral adore l, pou l al tiye l. Kisa? Jozèf dòmi. Letènèl di Jozèf nan yon sonj, leve, pran ti gason an, al ann Ejip avè l. W ap tounen avè l. Se lè mwen, Letènèl, mwen pale. Di moun kote w la, Bondye gen pou l pale. Menm si w wè l fè silans, Bondye gen pou l pale. Menm si w wè moun ap kale kò sou mwen, se Bondye k poko pale. Lè pou m leve a, se Bondye k ap pale. Lè pou m pran pye a, se Bondye k ap pale. Tande sa tèks la di. Li di Jozèf, pran l al ann Ejip. Kite Ewòd, al kay Farawon avè l. Menm si w kite Ewòd, w al kay Farawon, Farawon p ap ka fè l anyen. Mwen menm, dosye ti gason an nan men m. Dosye Ewòd nan men m. Ewòd se mwen ki kite l ap kale kò l. Men imedyatman, lè a rive pou ti gason an tèmine Ejip pou l antre an Jerizalèm, Ewòd p ap la. Frape men w pou Bondye. Ewòd p ap la. Gen Ewòd ki anpeche w, yo p ap la. Gen Ewòd k ap bare w, yo p ap la. Lè pou w retounen, lè pou w gen boutik la, lè pou w vwayaje a, gen Ewòd ou p ap wè. Jamè. Kisa tèks sa pral di nan Actes des Apôtres? Di nan Actes des Apôtres, yon jou aprèmidi, yon jou aprèmidi, lè pou ti gason an retounen, epi Ewòd fin abiye avèk rad de glwa l, li kanpe sou twòn li, a, pèp la aplodi l, yo di, sètènman, misye sanble yon dye. Ewòd ouvè gagann li, li di, ha, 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 e pa manti vre non. La parole de Dieu dit, Ewòd poko fèmen bouch li, li sot anlè, l tonbe, vè kale sou li, l pa bat. Mentnan, le syèl pase lòd, di gason, retourne. Manman, manman. Gen, ban m di w, gen peryòd, se peryòd pou pran lafwit. Kisa m di w la? Gen peryòd, se peryòd pou bese. Gen peryòd, kisa m di w la? Se peryòd pou bese. Pa fè pye bwadchèn, fè wozo. Manman, kisa m di w la? Pa fè pye bwadchèn, fè wozo. Wozo a mèt bese, l ap leve ankò. Pa kite pyès tanpèt kase tèt ou. Fè wozo plonje. Gon lè k ap rive. Gon lè k ap rive. Se pa ou k ap tounen. E m ta renmen w di moun kote w la, an verite m gen mèt. Di sa, menm si w pa wè mèt mwen, m gen mèt. M gen mèt, tande! Lè l pale, tout letènite anvayi. Il est l'Éternel des armées. Le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Bare m, etwal mwen ap briye. Pa bare m, etwal mwen ap briye. Paske destinasyon moun ki rele m nan, planifikasyon moun ki rele m nan, se pa pou m anba non, se pou m briye. Aswè a m ta renmen ou note sa. Etwal pa konn atè. E m ta renmen w ale avè l, kale kò w nan tout zòn lakay ou. Di m s on etwal. M pa briye jodi a, m ap briye kanmenm. Ah, bon, men yon lòt verite ankò. Tout moun ou wè k ap kale kò devan w san Kris se fènwa. Ou se etwal. Menm si l pa vle, se pou reyon limyè m parèt nan perimèt li. Èske gen moun ki tande sa? Èske gen moun ki tande sa? Men sa m ap di w la. M ka ap mache an flash, m pa klere figi w, men w pa ka anpeche espas w ap pase a pou w wè limyè m klere. Gen moun k ap bare w jodi a, w ap limyè pou klere pye yo demen. Paske w se on etwal, ou pa atè, se anlè w ye pitit. Menm si moun nan pa vle, w ap klere l kanmenm. Men byen frè e sè, Ewòd pa t ka anpeche Jezi briye. Pou m tèmine, m pral fè kè w kontan. M pral fè kè w kontan. Vin m pale w. Madanm gwo vant lan, vin m pale w. Ou menm, vin m pale w. Mwen vini, mwen krele w, vin devan kamera. Fè lemonn wè w tou. Kale kò w pitit, on etwal ou ye, tande. Frape men w pou Bondye, kale kò w. Kale kò w, se etwal ou ye. Kale kò w, pa bezwen pè. Kale je w nan kamera. Si lontan, e nan kivèt dlo w te konn ap gade, kale je w nan kamera. Paske w se on etwal. Alelouya. E te nan bout miwa, te konn gade. Kale je w nan kamera. Paske w se on etwal. Tande m. Ewòd pa t ka anpeche etwal Jezi briye. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Kisa w ye? Ce sont les frères, les sœurs en Christ. Bib la di m konsa, nan Jan, chapitre 6, le verset 55, 56. Kò mwen se yon manje tout bon. San mwen se yon medikaman. Moun ki manje kò m, ki bwè san mwen, yo abite nan mwen, e mwen m abite nan yo. Fanm sa a se yon fanm ansent. Li pote yon pitit anndan l. Mwen envite l vin lakay mwen. Mwen di, Madam, ou ka rantre wi, men pitit ki anndan w lan, kite l deyò. Èske l posib? Èske l posib, legliz la? Madam, ou ka rantre, men pitit ki anndan w lan, kite l deyò. Nan Kolosyen, la parole de Dieu dit, Christ en moi, l'espérance de la gloire. Rezon k fè Ewòd pa t ka anpeche Jezi briye, anben malfèktè pa ka anpeche m briye. Paske Jezi pote m anndan l tankou fanm ansent pote yon timoun. Frape men w pou Bondye. Jezi pote m anndan l tankou fanm ansent pote yon bebe. Si w envite Jezi rantre, bebe a ap rantre. Kot a leve kanpe. Kot Jezi pile, m ap pile. Jezi briye, m ap briye. Jezi leve, m ap leve. Jezi glorifye, m ap glorifye. Mèsi, ou mèt chita. Kris pote m anndan l. Si Kris pote m anndan l, si w di Kris rantre, se pou m rantre. Si etwal Jezi briye, se pa nan ras mwen sòti a ki fè m ap briye, Men se paske m kite ras, epi m rantre nan Kris. Se paske m kite kras, m rantre nan gras. Imedyatman m rantre nan Kris, pa gen pa bri, pa gen pa briye. M mèt sot nan dezè, m ap briye. Se pa kote m te fèt la, men se nan saman m branche a. Kisa m di w la? E pa kote m te fèt la. Tande m byen, m ap tèmine. M ap tèmine. Rezon k fè m ap briye. An verite, mete yon pwason deyò nan dlo. Aprè 5 minit, l ap mouri. Tande sa m di w la? Pran pwason k nan dlo, mete l deyò. Aprè 5 minit, l ap mouri. Men il fallait que pou m pa briye, se si m kite prezans Mèt la. Imedyatman m ret nan prezans Mèt la, ay, m pa konn si w avè m. Toutan m ret nan prezans Mèt la, pa gen pa bri, pa gen pa briye. E de sware m te gen. De sware m te gen. Se non. De sware. Se yon ti kan sa ye, pa gen kote pou envite de moun. Non, pa gen kote la pou de predikatè. Se yon bagay dimanch pou dimanch epi jis envite m vin preche sa. Sa se tèm mwen li ye. Se tèm mwen li ye. M pa konn si w konprann, se tèm mwen li ye. Pa gen kote pou de predikatè. Sa vle di ke si m di w aswè a, rezon k fè m pa ka pa briye a, lè pou m pa t briye a pase. Èske w la? Imedyatman, Bib la di, nan Jan chapitre 15, le verset 9, konsa, li di konsa, mwen se pye rezen an, e nou menm nou se branch lan. Tout moun ki branche nan mwen, y ap pote fwi. Men pou m pa pote fwi, fò m ta detache, sèvant. Men si m ap chante laglwa, m pa ka pa le, m pa ka pa leve. Manman m ka pa leve, men mwen m ap leve kò kanmenm. Papa m ka pa leve, men mwen m ap leve kò kanmenm. Paske m branche. Jésus c'est la source d'étoile. Mwen m branche nan etwal la. Non. Kesyon pa leve, pa vre. Si m pa t ap leve, te ye. Men m di tout moun sa, rale kamera w gade m. Si w bezwen fè foto m, fè yon dènye foto paske w p ap wè m konsa ankò. Ya. Aprè tèm sa, w p ap wè m konsa ankò. Aprè tèm sa, w pa ka wè l. Tande, ou genlè ap betize. Bon m di w sa. Se youn nan gras Bondye fè m. Youn nan gras Bondye fè m. Depi m deklare sou moun, w ap beni. M konfime l. Depi m deklare sou w ap beni. Depi m di w ap beni, w ap beni. Si m wè w ap adore la, m di se pou lesyèl fè w plis gras. Aprè sa, se pou w wè gras la anvayi w. Li gen dwa, ban m di w bagay. Bondye konn itilize w pou beni moun. Men gen moun k ap gade l di, apa misye pa gen machin. Non. Gras Bondye k anndan m plis k on machin. Li plis k on viza. Li plis k on rezidans. Paske w se sous de la gras. Se sous de la jwa. Men sa m di w aswè a, ou pa ka pa briye. M pa di w slogan non. Mwen montre w nan Jan. Kote Jezi di moun ki manje kò m, ki bwè san m, yo abite nan mwen e mwen m abite nan yo. Si yo ta poze w kesyon, yo mande w, kot adrès Jezi? Ou mèt di l anndan m. Se sa m di w la? Kot adrès Jezi? Li anndan m. Paske l di, moun ki manje kò m, yo abite nan mwen e mwen, m abite nan yo. Si m abite nan Jezi, Ewòd pa t ka anpeche Jezi parèt pou l te mouri, pou l resisite. Ensi de mèm, pa gen pyès Ewòd nan syèk sa a, ni nan syèk k ap vini an, ki ka anpeche ni ou menm. Ah, tande, m resevwa benediksyon sa. Resevwa l, tande. Depi w nan Bondye w leve, de jenerasyon an jenerasyon, y ap leve. Se sa Bib la di. Bib la di moun ki fè bagay ki dwat devan Bondye, Bondye ap beni yo de jenerasyon an jenerasyon jiska 1000. Yon etwal, se pou etwal mwen briye. Lè etwal ou briye, ban m di w yon bagay. Tande m. Tande. Bay moun kote w la men, gade l nan je. Di l, ey pitit, sispann mache dèyè moun. Di, ey pitit, sispann mache dèyè moun. Vin mache dèyè Bondye. Bondye a fè moun mache dèyè w. Manman, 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 manman. Sispann mache dèyè moun. Vin mache dèyè Bondye. Bondye a fè moun ki pa t vle mache dèyè w, mache dèyè w akoz de paske etwal ou briye. Gen moun ki pa t wè nan ou espwa. Gen moun ki pa t konn mande w, pa t konn rele w, l ap rele w. Gen moun ki rele w, li pa rele Techna non, li rele w paske. Ou tande? Lòm rele w paske. Lòm chèche w paske. Paske w se doktè, paske w gen komès, paske w gen machin, paske w ka prete yo, men Bondye rele w malgre. Malgre nou fèb, pa bon ditou, ou kite m sèvi ou. Tout kado ou ofri ban mwen, mwen pa refize yo. Gen nèg ki pa konn non w jodi a, ou mèt tann, tande. Gen madanm ki pa konn non w, ou mèt tann. Paske lè w leve, anpil moun pral bezwen w. Ya. Ou wè w ap batay jodi a. W ap batay sou paj legliz la pou konekte a 500 moun. Kite paj la rive a 100 000 moun. Menm si moun nan pa t bezwen UJM, l ap pase sou li. Paske l wè anpil moun. Lè sa w p ap menm ka gade kiyès ki te kòmante w. Jodi a m bezwen moun pou kòmante w. Ou pa ka jwenn moun kòmante w. Men gon lè k ap rive. Lè etwal la, gen etwal briye, gen etwal la file. Lè etwal la file, l gaye. Pitit mwen, gen lè w ap rive nan vi w, etwal ou file. Pa gen moun ki ka kenbe l. Gen lontan ou pa t ka met chemiz, ou pa t ka met kravat, ou pa t ka met vès. Ou te bezwen moun fè w kado yon vès. Ou pa jwenn. Epi gon lè w ap ranje kabann. W ap ranje kabann a vès. Oh, pitit, ou ka ranje kabann a vès, wi. E bon, gen moun depi l wè w dimanch, yo di l ap gwa aktivite legliz la, li gentan konn ki koulè w ap vini, wi. E konsa m te ye lontan, wi. Konsa m te ye, wi. Si yo di vès, yo tou gentan konn ki koulè m ap vini. Men si kounye a yo di vès, non. Non, fò gen kamera anpil pou ta kenbe koulè k ap vini. Paske ou ka panse ou te wè m dimanch sa, koulè sa. Lòt dimanch, aprè 2 mwa, w ap wè m ba w koulè sa, epi w wè youn ki fèk. Si m bon, gen lè m ap mete yo, m ap kite etikèt yo sou yo. M ap kite etikèt yo sou yo. Paske non lè, 2 zan, wi. 2 zan m fè m ap preche premyè egliz batis de layewopò a chemiz, wi. 2 zan. Yon pitit pastè a poze m kesyon, li di, sèvitè, m ap mande w yon bagay, sa p ap deranje w? M di l p ap deranje m non. Li di m, ou pa renmen vès oubyen kisa? M di vès fè cho. Ya, yo fè cho. Paske m pa t gen vre bèl chemiz kravat. Men, tan sa a pa pase. Amen, m vin di w aswè a, ret tann Bondye leve w pou w pa ret nan wout. Di moun koulwa sa, tann Bondye leve w pou w pa koke nan wout. Lè se Bondye k leve w, l ap mete w kote pèsòn pa janm ka rive. Kite Bondye leve w. Qu'il soit ainsi pour vous. Que le Seigneur vous bénisse. Leve men w, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ta renmen w frape men w pi fò toujou pou predikasyon sa a aswè a. Letènèl, fè etwal mwen briye. Letènèl, fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen. Leve kanpe pou di sa. Letènèl, fè etwal mwen briye. Alelouya. Letènèl, fè etwal mwen briye. Alelouya. Fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen briye. Fè etwal mwen briye. Di Letènèl, Letènèl, fè etwal mwen. lakay ou a, pandan w nan sal la, leve men. Etwal mwen briye. Etwal mwen ap briye. Se sezon pa mwen pou m libere. Anyen pa ka bare mwen, paske mwen nan moman delivrans mwen. Leve men w anlè pou di sa. Zetwal mwen ap briye. Se sezon pa mwen pou m libere. Anyen pa ka bare mwen, paske mwen nan moman delivrans mwen. Di sa avè m non pandan w prale. Zetwal mwen ap briye. Alelouya. Se sezon pa mwen pou m libere. Anyen pa ka bare. Anyen pa ka bare mwen, paske mwen nan moman delivrans mwen. Yon dènye fwa, di sa. Etwal mwen ap briye. Etwal mwen ap briye. Se sezon pa mwen pou m libere. Se sezon pa mwen pou m libere. Anyen pa ka bare. Anyen pa ka bare mwen. Amen, amen. Paske mwen nan moman delivrans mwen. Anyen pa ka bare mwen. Alelouya. Paske mwen nan moman delivrans mwen. Èske legliz ap leve men pou di pawòl sa aswè? Anyen pa ka bare mwen, paske mwen nan moman delivrans mwen. Fè m wè men yo k ap balanse pou di pawòl sa. Anyen pa ka bare mwen, paske mwen nan moman delivrans mwen. Sterilite yo pa ka bare. Sterilite yo pa ka bare mwen. Oh, oh, oh. Paske mwen nan moman delivrans mwen. Desepsyon yo pa ka bare. Desepsyon yo pa ka bare mwen. Non, non. Paske mwen nan delivrans mwen. Etènèl, fè etwal mwen briye. Letènèl, fè etwal mwen briye. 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 Frape men w pou Bondye, paske l pral briye etwal.